Kòman l pran madanm ou menm? E, kote w te ye, cheri? Ki kote w te ye? Kòman w granmoun nan? Kite sou sa kote m te ye. M rete avè w. Kòm, a kiyès ou rete? M pa rete avè w. M antre lè m vle, m soti lè m vle. Nou poko menm gen 2 zan maryaj kounya w ap di m ou antre lè w vle, ou soti lè w vle. M pa konprann. Di m se timoun m rete avè w. M ye m ap soti pou w ap mande m kote m soti. Kounya m pran rad w la, m mete w deyò epi se fini. E ki pwoblèm? Tout bagay fini, sè tou epi. Epi w gentan gon kote w prale. E poutan si w konn sa, e marye w marye, n ap fè vye a nou ansanm. Si w ap di la m bezwen m fè vye a ansanm? Non, enben si w soti se nòmal pou m mande kote w soti. Hein? Eskize. Ki kote w soti? Sa w bezwen konn nan kote m soti, m pa rete avè w, m pa timoun ki rete avè w, w pa ka konn kote m soti. Fò m ay kot papa. Li pa pouse, li pa pouse mwen pou mwen. E non, e kot papa, sa m pral di, sa m pral di. Nou pral pale pou n konnen kòman. Sa m pral di kot lè m kot papa. Li pa lave non, se konsèy la ban nou. Li ban nou. Mache, mache, mache. Li pa pouse. Chalè, cheri, chalè a rèd. Blonde, konbyen ane maryaj nou genyen? Cheri, si m pa twonpe, nou gen 48 an, pa vre? Oh! Bon, ou konnen m bliye tout bagay nèt wi. Men ou konnen laj ap rantre cheri. 48 an wi. Wi bebe. Se pa 48 jou non. Oh cheri. Se pa 48 mwa non. Bebe. Monchè, Blonde, sou 48 jou sa, malgre dèfwa konn gen ti bouch long, konsa tou konn gen ti bouch kout. Men nou pa janm ale lwen pou di batay tire kalòt. Non bebe, sa nou poko janm rive la cheri. Se nan Demelis m tande bay sa. Nan Kouyout, nou poko janm rive la bebe. Bon, nou di Bondye mèsi. Mache, mache, mache. E papa, bonswa, kòman w ye papa? Ki, kò nou sanble milè. Nou mèt chita papa, nou se vini m vini esplike w. Bon bagay. Sa manke fè m tonbe devan, devan, devan. Mwen konnen m fè tansyon, m fè Non, tande, tande, ban m di w yon bagay. M panse se yon bagay ki genyen an wi. Papa, nou poko gen 2 zan maryaj, ou konnen kareman l ap soti, m mande kote l ale, fache l ap fache met sou mwen. Bon papa, m pa di w rete avè l pou m pa Pase nou la, pase nou la. Non, m oblije vin di n sa, se konsa l ye. Sa k gen la, m fè nou konprann, se pa konsa pou n ap viv lakay nou. Retire chalè mang lan sou ou. Nou nan dat mango. Kisa k genyen? Mwen m di w la, l ap plede soti, li pa vle di m ki kote l ale, ki sa l fè. M oblije kounye a, m di m pa ka pa di sa. E ou menm ki konn soti pa konn ki kote w ale a. Ey, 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 fò kanpe. Pou de paske nou nan dat mang lan. Li kapab, li kapab. Pou de 3 rivyè soti. Mwen m vin pote w plent, m di w men kisa l ap fè pou nou retire chalè k nan kò m. Men sa pase, sa pase. Gade kounye a m avèk Blou n ap pale, nou gen 48 an. Malgre konn gen ti bouch long, ti bouch kout, men nou poko janm, janm w ap fè fò di milèt la. Men nou poko janm rive nan sitiyasyon sa non. Men li pa vle pale avè m, m ap pale avè l, e nèg la ap leve sou mwen. M ap pati, manmi, e lè sa l ap mande m kote m prale. Èske w te di w pati? Non, paske li pa konn di m kote l ale, lè nou t ap marye, pa pastè ki te poze nou kesyon menm. Pou yo te poze m kesyon, men e li menm, li pa konnen te chèf li ye non. Chèf la pa ni pwòp kilbite non. Oh! Chèf la pa ni pwòp konsèy fòdon milèt non. 3 an avèk mari m jiskisi nou damou. Se pa semèn ap fè blonde chak jou. Nou poko janm al nan tribinal kote ki gen bagay moun yo rete konsa. Nou poko janm ale la. Nou gen 48 an. Nou pa janm ale anlè a pou, kòman yo rele komisè a, Volmé Belame. Belame, Belame. Vol Belame, Vol Belame. Nou poko janm rive nan kasasyon, kòman yo rele a? Gonayiv. Gonayiv. Nou poko janm ale nan penitansye. Ap fè tout tan, kòmsi m pa gen dwa sa. Non, ou pa gen dwa, ou pa. M ap pale avè w, e pa sèl li, m ap pale avè w. Fè ti bouch ou kout, mwen fè ti bouch ou long. Fè l kout. Epi nou twò lwen, wi, nou twò lwen. Nou twò lwen. Kanpe la, kanpe la, kanpe la, kanpe la. Mwen, m konnen senti a pa bon, m fè yon chita. Gade non. Lè w tande m avèk Loun gen ti kont, ou konnen ki kote n ale? Dans la chambre, dans la chambre en bon créole. Se sou kabann nan wi. Se la ki gen pi gwo jij de pè a wi. E pa jij de pè k ap pran kòb moun non. vini pi long file. La menm di m ap tann ou nan, Dans la chambre, dans la chambre. Li tèlman respekte m, menm franse li pale. Dans la chambre. Ebyen, ou pa bezwen di ankò. Ebyen, dakò. Lè dans la chambre, n ap vini. Ebyen, ok. Sa wè, e pa fòt an non. Cheri, m pale franse. Oh, dans la chambre. M pa konn de ki lè w di m je t'aime en créole, bébé. M pa konn de ki lè w di m je t'aime en créole. An kreyòl, bon, konnen m pa pale kreyòl, e angle m pale. Angle! Angle! I hear you! Gade non, Blonde, monchè, gon gwo bagay k ap pase jenès la. Ou wè, paran yo te sipoze met jenès la chita jan w wè, e pou nou te fè travay sa davans. Misye pa t ap kouri tankou milèt la. Mwen katafle, mwen yo katafle. Ou pa wè misye, timoun yo vle vin tankou gwo soulye. Yo pa pran kote, nou konnen. Chak sa yo fè, ou di konsa e bagay la pa vanse, jenerasyon kounye a pa konsa. Ebyen, Blonde, nan 48 an sa n ap manje bannann toujou. Ak poul. Oh! Jiskaprezan m pran sant bannann, m pral manje bannann. Non, tout bagay aranje. Nou pa bezwen enkyete. Ou wè lè l konsa, kanpe nan Blonde. Ou wè lè l konsa, prezans Bondye ap avè nou, wi. Ou konprann? Pa gen pwoblèm. Ebyen, Bondye beni nou. Kenbe konsa. N ap wè lòt semèn. Mèsi. Dakò, dakò. Ebyen, mèsi anpil, wi.